Se te premye fwa lè m te fin souse zozo a sè m, gou a. Zozo pa gen bon gou ditou. Èske sa se te yon zozo kale oubyen tou san kale? On zozo kale wi li te ye oh. Bon m kale tèt zozo a m souse l, m rale tèt m wè l tèt zozo a pitit. M pa renmen kale zozo, m pa renmen ni. Kale zozo a m pa renmen. Janèt se 11 an m te gen pitit, m tande moun ap fè m al fè. M te renmen, wè m te renmen sè Janèt mwen souse m, souse m, souse vakabon sou vakabon gen bann. Vakabon ap souse Janèt fè m wè vakabon pa janm voye m kale tèt zozo a Janèt met bouch mwen ladan l, m kale on degidon, m souse m, wè l. Li nan douch. Kounya, lè m fin souse Janèt, se lè vakabon an voye. Mwen menm m te timoun, because mwen menm m te timoun, lè m konn ap bat ti kou, ti la konkrèt mwen pa t konn voye, m potko fòme. Mwen m pa t konn sa k rele bagay dechay sa ditou. Lè m ap souse, lè vakabon bagay tonbe nan bouch mwen. Mwen m panse vakabon e pipi l pipi, but mwen pipi dlo, la dlo. Bagay la pwès, m di oh sa sa ye la. Kounya m vale premye ti pati k tonbe a. Bagay la gen move gou, l gen move sant, lè m di woy Jezi sa k tonbe nan bouch mwen la. Mwen menm mwen konn se Bondye k ap pini m pou masisi. Paran m te toujou konn ap preche m legliz. Mwen di, woy, Bondye pini m. M di Bondye pral tiye m pou m. Ou panse Bondye ba w ti gou, on ti, lage on ti dlo sale sikre nan gòje ou. Egzakteman, pitit mwen di m pral mouri. Kounye a la, Janèt, bagay la fin fèt, mwen pitit konnen, lakay la te gen tanp. Janèt, m antre nan tanp vè de nwi lakay la. Wi, Jezi, m mande w padon, m ap kite masisi. Konn papa m se pastè pitit. M tonbe mande Bondye padon. Papa w e pastè? Ya papa m e pastè manman m se dam misyonè prezidant koral. Amen legliz. Men Yo gen legliz yo wi. Yo gen legliz yo ni Ayiti ni isit lan. Mèsi an wi, mèsi an wi Bondye papa, mèsi an wi Jezi Jewova, mèsi an wi. Wouyy, nap konn jòj. Manman, men kounya tande, ou konn sak vin rive w ke ou te timoun, vakabon an pran, e vakabon pini w, ou konprann, li pini w, paske li te gentan wè w timoun. Ki laj ou di w te gen? 11 an wi tati. M ta pral nan sizyèm ane fondamantal. Ayiti? Ayiti? Ayiti wi, Ayiti m te ye. Y ap fè l vre, y ap fè l. Ou tande? Se isi yo arete moun sa pou gen 11 an pou pran koulout ou met nan bouch ou, menm si l gen, menm si l gen jès masisi a pou pran koulout ou mete nan bouch li. Janèt, gon pati m pa ba w nan istwa, e mwen ki te pran koulout la m met nan bouch li. Non, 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 menm si se ou ki te pran, li te sipoze di w non, ou se yon timoun. Ou potko menm gen 17 an boubou, 11 an wi. M te bezwen fè eksperyans mwen. Ou pa konn anyen chouchou, ou pa ko konn anyen. Janèt, jan w konn defann mwen konsa, avoka w ye? Ah. Adje oh. Antouka pitit. Bon, m di w se mwen ki te pran bagay m met nan bouch mwen, e pa li ki te fòse m nan. Oh. Sa vle di bon, mwen bay depi lè sa tou, tou pa renmen souse koulout ankò, m pa konn kijan w pral fè paske n ap viv nan yon gran tan, fò souse, fò mete l nan djòl ou, fò vale l. M pral eseye ankò wi besti, m pral eseye ankò. Men w konnen gen anpil nan yo ki pa pran swen tèt yo, mèsi cheri m yo, yo pa pran swen tèt yo, gen enpe gason se fimen, bwè kleren sèlman, spèm yo vin pa bon. M wè sa w vle di a. Bon, sa vle di manje a, manje a jwe yon wòl ladann tou. Bon, m konn tande yo di fò gason manje fwi, bon fwi, bwè dlo, kontwole de ki drink l ap bwè, bagay sa yo. Because, yeah, m konn tande sa. Paske gen gason ki gen spèm. Spèm li pa bay move gou menm, non. E vre? Wi. Like, menm e sant lan, Janèt, ou pa ka di sant lan ale non, because se yon ògàn li ye. Enben sa m di w nèg sa w te pran l malad. Li gen dwa gen enfeksyon oubyen ou pa konnen. Enfeksyon ki bò? Bon mwen m pa gen enfeksyon. I mean li pa t konyen m non, li pa t konyen non. Bwa sèlman m te souse wi. Enben ok, but m ap pale w pou w di m spèm nan gen sant. Spèm pa sipoze gen sant non. E vre. Ki sant li gen? I don't know. Because I feel like li te rak. Yeah, li gen dwa pa manje byen. Lè sa fin pase a Janèt, mwen sèmante m p ap janm fè bagay sa ankò. On semèn poko pase lè m reyalize se pa Bondye ki t ap pini mwen, m retounen al souse bwa vakabon an ankò. M souse bwa l again and again and again and again until mwen kite Ayiti, m vin isit. M fè twòp bri? On sèl zozo m souse. Wè, mwen menm pitit, on lè m te pran nan, m te pran on dechay nan je pitit. An nou pa di mo an anglè a, paske yo pa wè. Pitit, mwen menm ki chita, m ap gade vakabon an k ap bat koulout li. Ou pa fèmen pòt la non, besti. Nan je besti? Wi, masisi m fè jounen an je m wouj. Tankou e papa loko desann, masisi m brile, m gen dechay, lè dechay tonbe nan zye m pa dous non. Dechay la cho, dechay la cho. Masi m rete konsa m di Bondye m avèg. M di si m masisi avèg ki lavi m. Oh non besti m pa konn pran l nan je. Vakabon, vakabon konn retire l nan bouch mwen. Non, li t ap bat pou l voye nan figi m kounya la, se yon vakabon pitit li ka kanpe la America epi l voye Sendomeng. Sa vle di voye li anpil. Gen vakabon k voye anpil wi Janèt. Lè m gade m wè se tankou e tire l ap tire m, mwen m kontan m di aah m rete konsa tankou bouzen yo. Mwen di aah! ap monte, k ap, èske l pran san djòl li l ap mete bagay sa anba kòmantè a? Bloke l pou mwen tanpri. Kote moderatè m yo? Genlè pa la. Pale pou okipe kòmantè a. Non, l ap pede mete yon emoji, yon emoji bagay. Li genlè pran sant bouch li. Mwen pa konn voye nan je m nan jale because vagabon konn retire bagay la nan bouch mwen lè m fin souse l, li voye nan figi m, mwen m konnen depi m wè l voye nan figi m m fèmen zye m. Mwen m pa t fèmen zye m pitit m te gen yon gran plim zye m konnen m se yon gran bouzen. Pase pitit, ey, masisi, si w bezwen feeling, mete plim zye epi mete ajenou devan yon gason. Ki rapò? Masisi w ap kale zye w ap fè zye w fè lanvè, w ap souse pou li, epi plim zye w se tankou poupe Frans l ap bat konsa pyanp, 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 pyanp. Masisi gason, gason ap gade w nan zye, men fò w se yon bèl bouzen. Mwen te pran nan yon zozo santi. Gason ap gade w nan zye l ap voye! L ap di w ban m voye nan figi w epi w ap di, epi lè l di w sa pitit w ap fè tankou se yon ti bouzon w ye, ou lonje figi w ba li voye. Bonjou fè zye a Chanel. Kote w pa di pou zye dlo. Bon mwen pitit konn sa m konn fè? Sa m konn fè pitit? M konn rete konsa. Epi lè fini pitit m ap chire dra. Besti! M te gen yon nèg ki pa t gen koulout. Tankou e pa tankou li te gen koulout men besti gade. On ti bagay konsa. On ti krèk. Kounya la pitit, kisa m oblije fè pitit? M oblije ap fè l santi l gason. M rete konsa besti m ap chire je m, m ap manyen dra, lè konsa l di yeah, m di nan kè m di humm. Oh sa se sa fè valiz bouzen, bouzen anba lavil. Talè pitit, sa moun.